Oi meus amores! Kòman nou ye? Se Elena Star ki vin avèk yon nouvo videyo pou sou chanèl la ki se yon jounen antyè ansanm avèk mwen. Mwen pa konnen kòman jounen an pral pase, men mwen kwè m ap fè le maksimòm posib pou m grave sa m kapab. Dakò? Epi nou deja di w, si w poko abòne sou chanèl la, kisa w ap tann? Chanèl sa gen bèl ti vlog san konplèks kote w kapab amize w toutan w ap fè travay w ap gade vlog nou yo. Epi ou menm ki deja abòne mwen di w mèsi. E si w ap gade videyo sa, like, kòmante pou YouTube kapab rekòmande m bay lòt moun, lòt besti ki bezwen gade vlog mwen yo. Ok. Lè fini tou YouTube ap konprann ke videyo m nan bon, videyo m nan se yon bon ti bagay li ye, li pral voye l bay lòt moun. Lè w pase sou videyo w antre, ou pa gade l, ou pa like, ou pa fè anyen ladan l, YouTube diminye jan pou l ta voye l bay lòt moun. Ok, ebyen ou wè tout sa w fè nan videyo a enpòtan pou mwen. Swa yon kòmantè, yon like, abòne pou ka jwenn plis videyo toujou. Ann ale, timoun, maten an la, li pa fè twò frèt non, men pral montre nou kòman deyò a ye, kòmsi li nublado. Kòman yo di bagay sa? Li plen lafimen. M pa konn kòman sa yo di non, mas pral lè w leve tou blan, anlè a tou blanch. M gentan sot deyò a. Sa fè nou di, m di w li pa tèlman twò fè frèt. Bon, m ap pase minoxidil bò tèt sa. Kòmsi mwen nan ti jan kòmsi l ap dekale l bagay sa yo. Men, yo di l e aprè 2 mwa m kapab jwenn rezilta. M ap pase l, m ap pase l, m ap pase l. Paske mwen pa renmen lè bò tèt mwen gen fay. M pa renmen sa menm. Paske m pase lwil, men lwil pa janm rezoud li. Nan embalagem nan yo di ke m mèt pase, pase l ap ban m cheve, men kou m fin, kou m pa pase l ankò, l ap pran cheve. Pwòp fabrikan di sa nan pwodui a. Sa vle di fò m chita la pou achte bagay sa. Epi li vann chè tou, li vann chè 50 reyais sa. Ebyen kounya la, konbyen mwa sa l k ap pase sa, m pa konn konbyen tan l ap dire. Gentan nan yon semèn ap pase l la. Depi m jwenn rezilta, m ap kontinye pase pa gade pou m wè. Tout moun ki pase l yo jwenn rezilta. Di nan kòmantè yo èske w konn pase l. Anhan. Poko manje non timoun. Ann al chache manje pou n manje epi pou n fè lòt bagay. Jan m t ap di nou an, tan an te vrèman lèd jou sa. M pa sonje kòman w di bagay sa rele men te vrèman lèd, plen lafimen. M t ap al chache bagay pou m manje. Manje fwi le maten vrèman bon pou sante. Te jwenn mango sa, mwen koupe l pou m te kapab manje toutan m pral fè travay. Epi m te manje l ansanm avèk zoranj. Zoranj m tèlman renmen manje l. Plis renmen manje l tankou m fè ji avè l. Aprè sa, chanm mwen te konsa timoun. Annik pran bagay voye sou chèz la, voye sou kapèt la. M di m a ranje yo nan demen. M te m ta pral ranje yo toutan m ap manje fwi a. Epi m te met ti mizik tou, m kapab tande, paske ou konnen mizik, fè travay se bagay ki vrèman konbine pou n te kapab fè l. M ap kite nou gade, m a tounen aprè. ranje kabann, ranje chanm nan, met bagay santi bon. Aprè, nou konnen, vèso pa janm manke nan tout kay. E dèfwa, se bagay fi yo pa tèlman renmen fè non, men se bagay ki obligasyon, ou oblije fè l, ou pa ka pa fè l. Si lave vèso te yon lajan, lè konsa tout fi t ap rich, nen? Tout fi t ap rich. N ap al lave vèso yo, m te ka al fè yon spageti pou m manje timoun, paske spageti e pa spageti nòmal la non. Sa yo fè salad la, e li mwen renmen manje, m tèlman renmen manje l. M lave vèso yo la epi m a tounen talè. M te fini lave vèso yo timoun. E m pral fè l. Mete dlo bouyi. Mete dlo a bouyi. Mete lwil ladan, mete sèl. Epi m kite l bouyi poutan m pral prepare lòt bagay pou m met ladan. E te sòsich m t ap mete ladan avèk bacon. Mwen pase sitwon sou yo timoun paske bagay sa yo fè m fò pase bon sitwon ladan yo. Paske ou pa bezwen konn kòman yo fèt men sèlman m konnen fò pase sitwon ladan yo pou yo kapab byen lave. Pou te ka gen bon gou, byen bon sant. Se nòmal pou pase sitwon ladan. Paske blanch yo manje yo san lave men nou menm nou pa blanch yo, bon ti bagay nou renmen manje, pa vre? E sa m lave yo, m rache yo pou m te kapab fè manje a. Vlog sa m p ap tèlman pale anpil ladan l paske m wè l pa tèlman gen nesesite pou m pale. Avan m rache sòsich la ti piti ti piti pou m kapab fri l avan paske pou mwen menm m plis renmen lè l fri a tanke pou lè l bouyi a. M rache yo konsa. M rache tout lòt bagay m te vle mete ladan l. Pa t gen anpil men tout sa m te jwenn, èske w konprann? Sa m te jwenn. Epi si w ap gade videyo sa, w renmen vlog nou yo, kòmante, pataje, like, di m ki vlog ou ta renmen, kisa w ta renmen sou chanèl la, epi mwen m ap fè l pote pou nou. Dakò mes amores? M byen si yo rele sa makawoni, men makawoni an te gentan kwit, m mete bagay yo fri nan lwil. Jan m te di nou an, m plis renmen lè yo fri byen, fri byen sèk, m mete epis, e m pral mete pat tomat, e m pral mete yon valè lòt epis sèch ladan yo. Mande m non yo, m pa konnen non yo, paske se sè m nan k achte yo. Li mete yo separe yo nan ti pòt. Epi li di nou pou mete nan manje. Mwen menm mwen poko konn non yo. Mezanmi, epi magi sa se li m itilize, sete vegetais. É muito gostoso. Li vrèman gou. Vrèman bay manje bon gou. Li menm avèk sazon nan. Mete bè, mete tout engredyan m te genyen. Epi m vide ladan. Vide l, mexe, mexe, mexe. Lè m fin brase l byen brase, m pral mete l kwit toutan. Mwen prale nan chanm nan, m pral montre nou detan m ap fè sa, li te gentan klè, te gentan gen solèy nòmal. Mete mizik pou m danse, pou m kapab tann manje a ki toufe a bon, pou m kapab manje, m ap montre nou la. M ap vibe. Tèt chaje timoun, toutan manje a ap kwit la. M poko menm fin vibe manje a gentan kwit. M alèl pou m manje timoun. Se manje prefere m. Se li m prèske fè chak jou. Le maten, le aprè midi, m te pran ti ji avè l la. Se sa nèt avèk ze ankò. Te vrèman gou, vrèman bèl. Bon ti bagay. Epi m pa ka manje ze espageti pou pa gen piman. Se pa sa l ap monte nan tèt mwen. Se gwo piman m mete, menm jan piman sa pa tèlman pike, men. E li nou manje bò isit la. Di m nan kòmantè èske se piman sa w renmen manje nan Brezil, paske se li menm mwen manje, lòt yo m pa ka manje. Ok, kounye a se manje, manje, manje. Lè m te gentan rive pou m t al dèyè nyès mwen lekòl la, mwen al dèyè l epi m tou pase nan famasi pou m kapab wè konbyen m peze. Timoun, mwen gwosi. M te peze 65 kilo. Ou wè m nan 67, prèske nan 68. Nou wè m kòmanse gwosi. Manje m ap manje yo fè pwa. Lè tout bòl manje sa m te manje a tou. Li pa t ko fonn nan vant mwen. E li menm ki ban m pwa sa. M te pase achte yon remèd timoun. Yon sèl remèd sa m bwè pou tout doulè nan kò m. Lè m al travay la, la m gen tèt fè mal, li m bwè. M gen vant fè mal, li menm mwen bwè. Tout doulè m pa t genyen, li te fini. Mwen te al achte l. Bagay yo vin chè. Bagay m te konn ap achte 10, 13 reyais, men 23 reyais. Aprè, lè travay mwen te tou rive, m te tou ale nan banyo a pou m te ka benyen, pou m te ka al travay. Epi, papa m te nan eta sa, timoun, m fè yo chak 15 jou. Epi ansanm avèk krèm depi la 300 mwen itilize, m pa ka pase l chak toutan. Paske konnen se yon pwodui chimik li ye, ou pa ka pede pase l toutan. Se sa k fè se chak 15 jou oubyen 2 jou m pase l pou l pa fè twòp efè nan po m. Dakò mezanmi. Epi m vrèman rekòmande l. Poukisa? Li vrèman pratik. Tankou lè m te konn ap itilize jilèt, li konn fè gwo boul anba bwa m, tout bagay sa. M kite l pase yon 10 minit, ou pa ka kite l pase plis ke sa. Ou kapab wè, li vrèman efikas. Lè li pase yon twal ladan l, tout bagay yo soti nèt, tout bagay soti. Epi, se sèlman anba bwa w ka pase l avèk nan pye w, ou pa ka pase lòt kote ankò, mezanmi. Vrèman bon. Si nou vle, m kapab kite link yo pou nou. Pou achte l sou Brezil nan Shopee. M te itilize lòt yo, men lòt yo ti jan santi, men sa pa tèlman santi. Vrèman bon. Aprè m al benyen, byen benyen, pou kapab retire rès rezidi nan men m, pou pa pase nan cheve m. Avèk m kapab al travay. Dakò, m te ka al travay. M fin benyen, m pral penyen tèt mwen, timoun. M an tranzisyon kapilè, m ap kite cheve yo grandi pou m te ka retire prent sa ki ladann nan, prent pil pwodui chimik m te mete yo, kapab retire yo pou m kapab fè 100 pousan natirèl. Lè m fè 100 pousan natirèl, ay m ap ka pote lòt videyo sou cheve pou nou. Ok. Paske kounye a la, yo vrèman abime. Paske m pase anpil pwodui chimik ladan, koulè, fè, e lòt pwodui chimik ankò mwen pase. Epi moun pral mande pomad mwen itilize a, m ap kite link la pou nou. Se Brezil ou kapab achte nan link m ap kite nan deskripsyon an. Pomad la ansanm avèk krèm depilatwa la, si nou bezwen. Si nou wè nou pa kite l tou ekri nan kòmantè a, di m pou m kapab voye l ba nou. Dakò? Paske m konnen nou pral mande pomad sa tèlman bon, m achte yon gwo bokal prèske nan yon an, li p ap ekspire. Epi li vrèman bon pou cheve natirèl, tout kalite cheve pou fè peny. Epi m pral ranje vizaj mwen la. Pase krèm, pase deodoran, mwen kapab santi bon m al travay paske lè travay la te tou rive. Ok. Nan fè e videyo, bis manke a li kite di moun e nou menm ki t ap koz sa wi. Epi nou p ap menm like menm, nou p ap menm kòmante menm, se bis sa li kite m. Epi nan lè m sot travay se moun k ap wè lari a pa gen moun, sèl mwen, m ap mache byen rapid m rive lakay mwen. Paske m pè lannwit. M rive lakay mwen chache bagay pou m al benyen, pou m al met tèt pou m kapab dòmi. Epi tou, te tèlman grangou, tèlman grangou, m te oblije chache yon lòt bagay pou m te ka manje. Jeneralman, m pa manje lè m sot travay, men jou sa te tèlman grangou, m pa konn sa ki te fè sa. Se pa ti grangou non, retire gwo bòt mwen nan pye m, gwo manman bòt mwen. Timoun, Empresa a konn sa l ap fè. Si e pa t pòt sa, m t ap tonbe toutan nan Empresa paske pòt sa gon fè ladan l. Nenpòt bagay ka tonbe sou pye w, ou p ap santi sa. Ay, epi m te pran yon ti pen avèk chokola, papa. Te vire li ye, nan bòl li ye. Nou wè ki lè li ye? 11 è. M al trese cheve m, pase lwil, m pase minoxidil m ap itilize a. Trese yo, pou m pa t dòmi ansanm avèk yo, avè e tou lagè. Se sa k fè m trese yo. Pase ti lwil pou kapab pouse, lwil sa m ap itilize a. Vrèman bon pou kapab ede cheve m pouse pi rapid. Mwen fè skincare mwen, m ap mete sa m itilize yo nan fen videyo a pou n kapab wè yo. Epi, di m si nou vle videyo kote m moutre pwodui m ap itilize yo, m ap fè l pou nou. E sa m itilize jodi a nan vizaj mwen. Epi nou pral rive nan fen videyo a, nou konnen deja, pa ale san pa kite yon like, yon kòmantè. Nou wè lè l te ye, se lè pou m te dòmi paske m se pitit Bondye tou. Bye bye!